Et maintenant, place à la rubrique Quoi de neuf? Jodi a nou pral pale w de Blondy Ferdinand. Né le 4 août 1983 à l'hôpital Chancerelle, Blondy Ferdinand est artiste, interprète, chanteuse et entrepreneur. Plusieurs artistes comme J-Beatz, Marshall, Fantom ont aidé Blondy Ferdinand à réaliser son plus grand rêve. Sa chanson la plus écoutée est à 6,4 millions de views en 6 mois, en collaboration avec D-Perfect, dans laquelle ils décrivent la beauté de leur amour et à quel point ils en ont rien à faire des commentaires des autres. Podyab yo, podyab yo, lanmou nou depase konpreyansyon yo. M panse w konn tande ti pati sa nan mizik la. Yo montre w ke lanmou pi bèl, lanmou pi fò, lè de moun ki renmen vre met tèt yo ansanm pou yo kontinye, pou yo fè yon bagay ki serye. M panse w ap renmen mizik sa anpil. E ti pati antreprenè a, nou tout konnen kijan Blondy Ferdinand konn sekwe entènèt la lè l ap vann pwodui l yo, pwodui kosmetik yo sitou. Li kenbe entènèt la, li sekwe l. Sa se Blondy Ferdinand. Son dernier clip, Kite m ale, avec Tony Mix, est maintenant en 3 semaines. 3 semèn sèlman, li gentan a 2 millions de views. E feedback ke nou jwenn pou mizik sa, pou Blondy Ferdinand, yo di ke l chante pi byen sou mizik sa, ke l chita byen sou beat la, e ke sa pa yon mizik sèlman, se yon film. Se sa l ye. Donk, bravo pou Blondy Ferdinand pou mizik Kite m ale an kolaborasyon avèk Tony Mix la. Epi tou, kisa w ka di de Blondy Ferdinand? Divorcée de son mari, maintenant fiancée avec D-Perfect, de son vrai nom Jameson Danger. Donk, repwoche l de tout sa w vle. Men w pa ka pa jwenn yon mo nan bouch Blondy Ferdinand pou remonte moral ou. Lavi Blondy Ferdinand se sous enspirasyon pou chak grenn fan li yo. Li toujou gon mo, li toujou gon fason l di l pou l pran pwòp vi pa l kòm egzanp pou ou menm k ap swiv li. Di tout sa w vle, men repwoche l de tout sa w vle, men w pa ka pa di ti pati sa de li. Merveilleuse et courageuse, tels sont les mots qui décrivent Blondy Ferdinand.